Bonjou, bonswa tout moun. E yon lòt fwa ankò m ap di nou byenvini sou Leonidas TV Haïti. Kote ke jodi a m pral prezante nou yon dezyèm kou pòtigè pou Ayisyen ki Brezil oubyen Ayisyen ki Ayiti ki anvi al Brezil. Jan m toujou di nou, li enpòtan lè nou pral nan peyi pou n aprann pale lang lan. Konsa lè n rive, l ap pi fasil pou nou jwenn travay epi pou nou antre pi fasilman nan sosyete a. So, mwen pral prezante dezyèm kou pòtigè m. Nan kou sa n ap gen mwen menm, Leonidas, k ap ansanm avèk nou. Epi n ap gen yon pwofesè ki rele Gabriela k ap la, k ap ede nou pwononse mo yo, k ap montre nou egzakteman kòman mo yo pwononse. So, avan m antre nan kou a avè nou, sa n ap fè, pa bliye kite yon like pou mwen, e abòne si w potko fè sa, epi pa bliye pataje l pou lòt moun, lòt Ayisyen kapab jwenn li, e pou yo kapab degaje yo byen fasil lè yo rive isit Brezil. So, mèsi anpil, m espere w gentan like epi w abòne. So, ann antre nan videyo a san pèdi tan. Mèsi anpil. Bonjou, bonswa yon lòt fwa ankò, e m ap di nou mèsi bokou, e paske nou la nan videyo a toujou. Si nou la, se paske nou enterese avèk kou a. Ok guys, e jan m toujou di nou, li toujou enpòtan pou nou aprann pale yon lang. Nenpòt peyi ou prale, pa bezwen tann se lè w rive nan peyi a. Depi pandan w Ayiti, li bon pou toujou met ti lang lan sou ou. Konsa, lè w rive, e l ap, bagay yo ap on jan pi fasil pou ou. Lè w al pase entèvyou pou mande travay, si yo wè ou ka degaje w, yo plis wè nan ou yon moun ki pa pral bay pwoblèm. Lè w tande yon Ayisyen di l al Brezil, bon e plis fi sa rive. Lè yo rive Brezil, yo tande yo fè 4, 5 an yo di l pa travay yon fwa. Se pa fòt Brezilyen, se pa rasis yo rasis, men pito ou pa pale lang lan, sa vin koz e pafwa e malerezman yo pa pran w nan travay. Ok? So, nou konnen deja pou lè w ap aprann pale yon lang, ou bezwen konnen 2 vèb sa yo ki se kle. Vèb être ki se ser an pòtigè e vèb avoir ki se vèb ter. Nou pral konjige vèb sa yo ansanm. Vèb ser ki se vèb être. Ou konnen ou bezwen vèb sa pou kapab fè deskripsyon, pou pale de ou, pou pale de yon bèt, de yon bagay kèlkonk. E vèb ter, ou pral itilize l, ki se vèb avoir pou pale de posesyon, de yon bagay ou posede, yon bèt posede, oubyen yon bagay kèlkonk. Ok guys. So, ann ale. Vèb être, ki se vèb ser an pòtigè, li konjige konsa. Mwen se. Eu sou. Ou se. Você é. Li se. Ele, ela é. Ele é se pou gason, ela é se pou fi. Nou se. Nós somos. Yo se. Eles, elas são. Ok. Eles são se pou yon gwoup gason ki melanje ak fi. Elas são se pou yon gwoup fi ki pou kont yo. Nou deja konnen nan règ gramatikal franse ak kreyòl, bon, franse plis, kote ki gen yon gwoup gason melanje ak fi, se gason an ki ranpòte. Ok? La, lè w di eles são, li ka toujou melanje fi ak gason. Elas são se pou fi sèlman. Ok, guys? Nou pral pran kèk ti egzanp byen fasil pou nou kapab jwenn vèb être ladan l, vèb ser. Eu sou encanador. Ok, eu sou encanador. Eu sou, sou sòti nan vèb ser, ki vle di an kreyòl mwen se plonbye. Encanador vle di plonbye. Sou vle di se. Ok guys, dezyèm egzanp. Eu sou haitiano. Eu sou haitiano, ok. La toujou nou jwenn vèb ser. Si w ap di mwen se ayisyen. Eu sou haitiano vle di mwen se ayisyen. Twazyèm egzanp. Nós somos amigos desde 5 anos. Ok. Nou se zanmi depi 5 an. Nós somos amigos desde 5 anos. La w ap wè somos ki se premye pèsòn du pluriel. Ok guys. Se fasil. Ok, on lòt egzanp ankò. Kaique e Jonathan são irmãos. Ok. Kaique avèk Jonathan, yo se frè. São, são, si w ap pale, yo se frè, ok? Men l toujou la, ki se twazyèm pèsòn du pluriel an pòtigè. Dakò? Kaique e Jonathan são irmãos. Kaique avèk Jonathan se frè. Ok, guys. Ann ale. Kounye a, nou pral pati pou vèb genyen, ki se vèb ter an pòtigè. Se li ou pral itilize pou pale de posesyon, pou pale de yon bagay ke ou genyen, yon bèt genyen, oubyen nenpòt sa k ta genyen, ou vle di yon bagay, yon moun gen yon bagay, oubyen yon bèt, w ap itilize vèb ter. Dakò? Vèb ter, ki se vèb avoir, li konjige konsa. Mwen genyen. Eu tenho. Ou genyen. Você tem. Li genyen. Ele, ela tem. Ele tem se pou gason. Ela tem se pou fi. Nou genyen. Nós temos. Yo genyen. Eles, elas têm. Ok. Jan m te di nou deja, eles têm se yon gwoup fi ak gason ansanm. Elas têm si se yon gwoup fi pou kont yo, ou kapab di elas têm. Ok guys, nou pral pran kèk ti egzanp pou kapab jwenn vèb ter ki konjige ladan l. Premye egzanp. João tem 10 reais. Ok. João tem 10 reais. Tem, w ap wè la, li soti nan vèb genyen. Ok? So, Jan genyen 10 reyal. Ok, dezyèm egzanp. Eles têm um carrinho. Ok. Yo gen yon bouwèt. E si pa egzanp ou nan yon travay, e gon gwoup nèg ki gen yon bouwèt e ke ou ta bezwen yon bouwèt lan, w ap di, eles têm um carrinho. Carrinho vle di bourèt. Carrinho vle di bourèt. Lòt egzanp ankò. Nós não temos onde morar. Malerezman. Nós não temos onde morar ki vle di nou pa gen kote pou n rete. Temos sòti toujou nan vèb genyen. Ok guys? So, n ap avanse kounya e avèk salitasyon. Lè w rive ayewopò a, gen kèk mo ou pral bezwen konnen pou w kapab defann ou. Si w ta rive nan ayewopò São Paulo, ou gen yon pakèt mo ou pral bezwen konnen. Pa vre? Ann ale. E agora será aí, agora nós vamos ver cumprimentos quando chega no aeroporto, tá bom? Algumas palavras que a gente vai precisar falar. Aí vamos agora. Bonjour. Bom dia. Bonsoir. Boa tarde. Ok. Boa tarde se pou aprèmidi. Bon aprèmidi. Oubyen ou ka di bonswa tou an Ayiti. Se boa tarde. Bonswa pou lannuit. Boa noite. Tá bom? Tá bom. Ekran enfòmasyon. Painel de informações. Depa. Partida. Arive. Chegada. Biyè. Cartão de embarque, passagem. Ok, ou kapab di cartão de embarque oubyen passagem. Ok? Nimewo vòl. Número do voo. Anreta. Atrasado. Atan. No horário certo. Ou. Ao ponto. Ao ponto. Ok? Ou kapab di no horário certo oubyen ao ponto. Tande? Sa di, lè w rive ayewopò a, sa kèk mo w ap bezwen. Avyon an, li gen dwa atrasado, li gen dwa ao horário certo. Ou tande? Oubyen ao ponto. Ok, guys? On egzanp byen senp. O avião está no horário certo. Sa vle di, avyon an rive a lè nòmal. Ok, guys. Ap anbake. Está embarcando. Anile. Cancelado. Ok. Tcheke. Sa se kote pou al tcheke lè w rive nan airport la. Yo rele sa an pòtigè check-in. Check-in. Ok. Koneksyon. Conexão. Ok. Yon ti egzanp byen senp. Silvouplè, ki kote pou m tcheke la a? Aonde fica o check-in, por favor? De novo. Aonde fica o check-in, por favor? Ok, an kreyòl se, silvouplè, ki kote pou m tcheke la? Ok, ajan k ap tcheke a, li ka di w konsa. Posso ver sua passagem e seu passaporte, por favor? Ok, sa vle di, èske m ka wè biyè w avèk paspò w, silvouplè? Jeneralman, biyè a toujou anndan paspò a, nou plonje l bay ajan. Ok, guys? Ok, posso ki soti nan vèb poder, ki vle di kapab. Ok? E ver ki soti nan vèb ver, ok, ki se sa nòmalman, e li konjige konsa. Eu posso. Mwen kapab. Você pode. Ou kapab. Ele pode. Li kapab, pou gason. Ela pode. Li kapab, pou fi. Nós podemos. Nou kapab. Eles, elas podem. Eles podem se yon gwoup fi avèk gason ansanm. Elas podem se yon gwoup fi pou kont yo. Ok? Vèb ver, li konjige konsa. Vèb ver ki vle di wè an kreyòl, li konjige konsa. Eu vejo. Mwen wè. Você vê. Você vê se ou wè. Ok guys, eskize m. Você vê se ou wè. Ele. Ele vê. Li wè. Ela vê. Li wè pou fi. Nós vemos. Nou wè. Eles, elas veem. Yo wè. Ok, pou yon gwoup fi ak gason oubyen gason pou kont yo. Ok, men lòt kèk vokabilè pou èpòt la. Malèt. Mala. Valiz. Mochila. Mwen gen de malèt ak yon valiz. Tenho duas malas e uma mochila. É uma mochila. Muito bom. Ok. Salitasyon. Cumprimento. Dakò. Kounye a nou pral jwenn vokabilè pou nou kapab salye. Salitasyon an pòtigè se cumprimento. Ok, guys? Ou saudação. Ou saudação. Obrigado. Bonjou. Bom dia. Sali. Oi. Kòman w ye? Tudo bem? Wi. Sim. Non. Não. Ok. Ok, tá. Madam. Senhora. Mesye. Senhor. Ou kapab ede m? Poderia me ajudar? Silvouplè. Por favor. Mèsi. Obrigado e obrigada. Ok. Obrigado pou gason, obrigada pou fi. Mwen pa konnen. Não sei. De rien. De nada, por nada. Mwen bezwen. Eu preciso de. Kisa sa ye? O que é isso? Kisa sa vle di? O que significa? Ok. Bòn nwi. Boa noite. Ou byen? Tudo bem? Trè byen, mèsi. Muito bem, obrigada ou obrigado. Orevwa. Tchau. A byento. Até já, até mais. Anchante. Nice, não, muito prazer. Agora quer falar inglês, né? Enchanté. Muito prazer. Mwen rele. Me chamo Gabriela, ou meu nome é Gabriela. Mwen pa pale pòtigè byen. Eu não falo bem português. Ou ka pale pi dousman, silvouplè? Pode falar mais devagar, por favor? Mwen pale pòtigè tou piti. Eu falo um pouco de português. Ou ka repete, silvouplè? Pode repetir, por favor? Good. Guys, kounye a nou pral pale de tan. Ok? Jou. Dia. Maten. De manhã. Aprèmidi. Tarde. Aswè. Noite. Anvan. Antes. Aprè. Depois. Cho. Quente. Frèt. Frio. Lapli. Chuva. Ok. On ti egzanp, lapli ap tonbe. Está chovendo. Está chovendo. Ok, guys? Ann al wè politès, pou politès w ap bezwen isit Brezil pou pale. Ok, guys? Eskize, padon. Desculpe, perdão, me perdoe, com licença. Sa se tout fason ou kapab di. Ou kapab di desculpe, ou ka di perdão, ou ka di me perdoe oubyen com licença. Avèk plezi. Com prazer. Se pa grav. Não importa. Não importa, eu ia falar doesn't matter. It doesn't matter. Alright. Ou trè emab. O senhor é muito amável ou senhora é muito amável. Ok. O senhor é muito amável si se pou yon gason. Senhora é muito amável si se pou yon fi. Ok? Amize w byen. Divirta-se. Bòn chans. Boa sorte. Ok guys, ann al wè kèk adjektif an pòtigè. Ouvè. Aberto ou aberta. Ou ka di aberto si se yon bagay ki maskilen, ou ka di aberta si se yon bagay ki feminen. Fèmen. Fechado ou fechada. Menm bagay la, si se yon bagay ki maskilen, w di fechado, si se yon bagay ki feminen, w ap di fechada. Magazen an fèmen, sa se yon egzanp, a loja está fechada. Magazen an fèmen, a loja está fechada. Piti. Pequeno, pequena. Menm bagay la, si se yon bagay ki maskilen, w ap di pequeno, si se feminen, w ap di pequena. Gwo. Grande, maior, enorme. Nenpòt nan sa. Ou kapab di grande, maior oubyen enorme. Difisil. Difícil. Plen. Cheio. Okipe. Ocupado. Ok. Ann wè kèk non an pòtigè. Non. Nome. Vil la. A cidade. Antre a. A entrada. De novo. A entrada. Sòti a. A saída. Good. Exemplo. Por favor, aonde fica a saída? Ok. La famille. Ann wè kòman yo di an pòtigè manb nan fanmi yon moun. Ok. Manman. Mãe. Papa. Pai. Granpapa. Avô. Grann. Avó. Ok. Granpapa se avô, o a gen yon aksan sikonflèks. Grann se avó tou, men li gen yon aksan egi sou li. Ok? E frè. Irmão. Sè. Irmã. Kouzen. Primo. Kouzin. Prima. Tonton. Tio. Matant. Tia. Neve. Sobrinho. Nyès. Sobrinha. Bòfrè. Cunhado. Bèlsè. Cunhada. Gason. Homem. Ti gason. Menino. Fanm. Mulher. Tifi. Menina. Moun. Pessoa. Moun yo. As pessoas. Orè. O horário. Kote a. O lugar. Arè bis. A parada. Ok. Guys, kounye a nou pral wè kèk vèb. An pòtigè, os verbos. Ann ale. Manje. Comer. Bwè. Beber, tomar. Dòmi. Dormir. Ale. Ir. Kapab. Poder, ser capaz de. Ok, ou kapab di poder ou ser capaz de, tá bom? Ede. Ajudar. Achte. Comprar. Renmen. Gostar. Genyen. Ter. Pale. Falar. Fazer. Fazer. Ok. Tá bom, vamos deixar lá. Kouri. Correr. Travay. Trabalhar. Tande. Escutar. Gade. Assistir. Fè manje. Cozinhar. Ap fè manje. Estar cozinhando. Ap fè manje. Está cozinhando. Kale. Descascar. Benyen. Tomar banho. Mete. Colocar. Ok guys, ann wè ansanm jou ki nan semèn yo an pòtigè. Jou nan semèn nan. Dias da semana. Você agora. Segunda-feira. Lendi. Terça-feira. Madi. Quarta-feira. Mèkredi. Quinta-feira. Jedi. Sexta-feira. Vandredi. Sábado. Samdi. Domingo. Dimanch. Final de semana. Weekend an kreyòl. Ok guys. Kounye a nou pral wè sezon nan ane a. Sezon nan ane. Estações do ano. Très bien. Agora vamos ver. Primavera. Prentan. Verão. Ete. Inverno. Ivè. Outono. Otòn. Ok guys, kounye a nou pral wè non mwa yo an pòtigè ki se nome dos meses, né? Os meses do ano. Isso. Os meses do ano. Ok guys. Ann ale. Janeiro. Janvye. Fevereiro. Fevriye. Março. Mas. Abril. Avril. Maio. Me. Junho. Jen. Julho. Jiyè. Agosto. Out. Setembro. Septanm. Outubro. Oktòb. Novembro. Novanm. Dezembro. Desanm. Final de ano. Fen dane. Natal. Nwèl. Nwèl se Natal. Ok guys. Nou pral wè non kèk pati nan kò moun. Ok. Tèt. Cabeça. Cheve. Cabelo. Kou. Pescoço. Men. Braço. Twon. Tronco. Janm. Perna. Figi. Rosto. Je. Olhos. Nen. Nariz. Bouch. Boca. Lang. Língua. Zòrèy. Ouvido. Machwè. Bochecha. Jou. Queixo. Sousi. Sobrancelha. Pòpyè. Pálpebra. Lasi oubyen kakaje an kreyòl. Cílios. Lèv. Lábios. Zepòl. Ombro. Lestomak. Peito. Vant. Barriga. Lonbrit. Umbigo. Janm. Perna. Jenou. Joelho. Pye. Pé. Zòtèy. Dedo do pé. Ok guys. Nou pral wè non kèk bèt an pòtigè. Ok. Chen. O cão. Chat. Gato. Tòti. Tartaruga. Lapen. Coelho. Sourit. Rato. Jako. Papagaio. Poul. Frango. Kòk. Galo. Kochon. Porco. Kabrit. Cabra. Cheval. Cavalo. Bourik. Burro. Bèf. Boi. Zwazo. Pássaro. Good. E nou pral wè non kèk materyèl nan travay konstriksyon. Ok? Pikwa. Picareta. Pèl. Pá. Tiwèl. Colher. Nivo. Nível de mão. Siman. Cimento. Echafodaj. Andaime. Beton. Concreto. Bourèt. Carrinho de mão. Bòt. Bota. Mato. Martelo. Gan. Luva. Malaksè. Betoneira. Sab. Areia. Dril. Furadeira. Klou. Prego. Kat travay. Carteira de trabalho. Ok guys. Kounya nou pral wè non kèk aliman, ba pwodwi bagay nou manje. Ok, an pòtigè. Diri. Arroz. Pwa. Feijão. Lwil. Óleo. Ze. Ovo. Vyann poul. Frango. Vyann bèf. Carne de boi. Manba. Pasta de amendoim. Ok. Pistach. Amendoim. Pen. Pão. Depi gen manba, fòk gen pen. Dlo. Água. Lèt. Leite. Ji. Suco. Krèm chokola. Creme de avelã. Pat tomat. Extrato de tomate. Sòs tomat. Molho de tomate. Vyann kochon. Carne de porco. Lay. Alho. Zonyon. Cebola. Vinèg. Vinagre. Muito bom. Ok, pou n fini, nou pral wè non kèk rezo sosyal yo, kijan yo pwononse an pòtigè. Facebook. Facebook. WhatsApp. WhatsApp. Instagram. Instagram. Ayayay. Ok guys, se te yon reyèl plezi. Mèsi paske nou la avè m nan videyo an. Si nou la toujou, se paske nou te gad tout videyo a. Mwen remèsye nou anpil. Mwen espere nou ap wè ankò yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Pa bliye like, pataje, abòne si w pa t fè sa. Ok, mèsi bokou. Bye bye!